Aprè dènye konba ke Dragon Nwa te al fè ansanm avèk Prepre a, ebyen Prepre te manke bon sou misye, kote se mèt li a ki te vin sove li. Ebyen lè mèt la sove misye, mèt la fè misye konprann ke sak fè Prepre solid konsa ki fè l difisil pou l bat Prepre a, se paske se yon lejyon ki sou li, se tout espri fè nwa yo ki sou misye. Ebyen mèt la fè Dragon Nwa konprann ke li pa pou kont li nan batay la, jan batay la ye a, l ap oblije vin met men nan batay la tou. Men di misye toutfwa ou konnen kote pou al ranfòse w, fò mete plis fòs sou ou tou, menm si m ap ede w fò ou menm tou fòk ou solid. Ebyen antretan nou sonje Fanfan li menm kote dyab la te ranfòse l. Ebyen li te bezwen al eseye fòs li. Ebyen l ap chache Dragon Nwa. Ebyen FH di misye se mwen ki la. Ebyen konba te fini pa demare ant 2 nèg sa yo. Youn te fini pa frape lòt. Men alafen, FH te fini pa bay misye yon gwo frap, frap la twòp pou misye, misye te oblije lage pye li. Mezanmi nap gade kote manzè Magarèt manke mete towo yo bay Ronaldo a nan cho ansanm avèk Astrid. Kote misye ap pale ak manzè, kote lap di manzè m te di w se ekri pou ekri m pa rele m ebyen Astrid ap tande tout bagay sa yo. Lè Astrid ap rive mande misye ak kiyès ou tap pale ebyen misye ap bay Astrid manti ebyen Astrid dedouble sou misye. Kote Astrid menm rive menase misye. Kote manzè di misye ou deja wè m an dèy m panse w konprann bagay yo. Ebyen bagay la sanble rèd pou Donaldo fò Donaldo met kontwòl sou bagay yo sinon Margareth ap mete l ansanm avèk Astrid. Mezanmi ta sanble se tout bon vre se tout espri fè nwa yo ki sou Prepre. Kote nap gade Prepre pran fòm ti sè FH la poul bon sou FH. Ebyen lè FH panse se ti sè a l wè lap mandel sa lap fè la l manyen li ebyen jan nou ka wè nan ekran an se konsa manzè te resevwa FH. Ebyen an reyalite se pat manzè se Prepre ki pran fòm manzè sètadi Prepre vin pi solid. Ou menm ki ta renmen konn sak pral pase ebyen se ret branche paske bagay yo pral myèl nan jou kap vini yo la. Welcome to Barn City. Long time ago the city has ran into many unpunished crimes. Yesterday night I have received a call from the police department director, I can't let the city die. Now things are about to change. Barn City citizens, I feel a new day is coming up for us. There's no reasons to be afraid anymore, we're going to live in peace now. Good morning girl, I am Inspector James, I have some questions for you. I think I'd better be going, see you. People are dying day by days, the BCPD director, Barnes City Police Department director assigned me a new mission. I am proud to prove myself as a police inspector. What the hell was that? I am sorry, Kiera. If you like to see the first episode of Inspector James, please like and subscribe to my channel.